Fouyapòt, fouyapòt. Voici ce dont vous aurez besoin pour cette préparation. W ap bezwen yon kiyè pat, ok, yon bon pat, tankou yon pat ak ti mèt konsa, ok. W ap mete li nan yon veso, ok. Epi w ap bezwen yon kiyè poud bikabonat, ok. W ap pran kiyè poud bikabonat la, w ap mete l ankò, ou melanje l ansanm avèk pat la, ok. W ap bezwen yon grenn ze. Ze a se pa, kòm te di sa, si w vle fri l, fri l ou menm pou w manje. Men se po ze a nou bezwen nan aktivite sa a, ok. N ap bezwen po ze a. Ou pran po ze a, ou kraze l, ou fè l tounen yon ti bagay fen. Epi ou pran l, ou mete l, ou melanje l avèk pat la, avèk bikabonat la. Aprè sa, w ap bezwen yon bò sitwon, yon gwo bò sitwon. Konsa tou l ka yon grenn sitwon, si sitwon lan pa gwo. Ok? E kisa w ap fè? W ap pije sitwon an ladan l, epi ou melanje yo, ou brase yo, ou brase yo byen brase. Lè w fin brase yo kounye a la menm, ou chèche kastwòl oubyen chodyè, bouda chodyè ki sal, ki nwè anpil la, ki koud la. W ap depoze kèk kiyè sou li, ok. Melanj ou te fè a, ou fon depoze l, epi w ap bezwen yon ti pay de fè. Epi kisa w ap fè? E w ap pase l. W ap byen pase l fò non, pa gaspiye kouraj ou. Pase melanj lan sèlman gentan ap travay pou ou. Ok, degaje w. Tande? E medam, pa kite veso nou sal nan eta sa pou ane 2019 la k ap fini an. Antre an 2020 avèk bouda bagay ou pwòp. Ok? Fè bouda chodyè w pwòp. Ok? E epi mesye tou, pa tann medam yo fè sa. Nou wè bagay la sou entènèt la. Degaje nou epi si nou renmen videyo a, like, epi kòm sa, pataje l pou medam yo aprann netwaye bouda chodyè lakay yo. Ok, pa bliye abone, abone, abone. E anfèt, se yon ribrik nan Fouyapòt, ok. Nou p ap kite bouda chodyè nou peri, menm jan n pa dwe kite Ayiti peri. Dakò, abone, pa bliye non, fè sa, abone epi pataje l sou Facebook, sou WhatsApp, ok, yon fason pou tout.